Salut à tous. Bienvenue sur la chaîne de Blanc Lolo, pour avoir plus d'informations sur votre star préférée. Si vous n'êtes pas encore abonné, on vous l'invite de le faire maintenant, en cliquant sur le bouton et la cloche de notification. Hello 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 guys, kòman nou ye la fami? Se avèk plèzi Blanc Lolo rantre lakay nou ankò yn fwa maten an la pou yon ti video l pote pou nou ki pral fè nou plèzi. So nou konn sa l ye deja e nou salye tout super fidèl abòne nou yo e ou menm tou ki pako abòne avèk chanèl la nou salye w, resevwa salitasyon sa tankou w te gentan fè pati fanmi an. So anpil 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 love pou nou, anpil respè, m kontan ke jan nap pataje video nou like, kontinye banm love la, kontinye pataje video nan tout gwoup, tout whatsapp mezanmi. Fanatik rap kreyòl, fanatik Fantom, fanatik Barikad, nou konnen se avèk rap kreyòl pran yon gwo gwo kou, men m pa t gen tan pou m te prepare yon videyo pote pou nou, men jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki pral fè nou konn anpil bagay k ap pase nan rap kreyòl la. Nou konnen jodi a la, e pa tout moun ki konnen si Frè Dayp antere Sendomeng jodi a la. So, se avèk anpil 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 tristès, anpil lapèn ke Fantom leve. Fantom fè nwit lan li pa dòmi tèlman ke nou konnen kòman misye te gen yon lanmou enkonparab pou Frè Dayp. So, sa vrèman vrèman deranje e rap kreyòl la, kòman ke gen anpil anpil rapè tou e sa bay pwoblèm. Men konsa tou gen anpil tou Frè Dayp t ap travay avè yo ki vin rann li engratitid, ki pa menm poste l, ki pa menm swete yon pwòch li, yon fanmi l, yon manm nan Barikad kòdoleyans. So sa bay anpil pwoblèm, anpil panik sou entènèt la. Nou konnen Fantom se yon nèg ki pa gen dlo nan bouch. Ti bout videyo sa n ap gade la, se Frè Dayp ki te nan estidyo, ki te fè manje pot pou nèg yo. Nou wè kòman nèg yo t ap trip la, Airmix e Izolan, nèg yo ap manje la nan estidyo a, nan epòk e Barikad te an flèch, Barikad te an demon. Ebyen e jan n ap gade la se konsa. Ebyen maten an la Fantom pa dòmi pou Fantom ap fè tweet. Ebyen Fantom te reyaji konsa e maten an. Rapè ayisyen yo ipokrit anpil nan yo masisi tankou 2 pik 57 e Fred retire nan labou kochon nenpòt jan sa ye yo te gen menm moun ki fè konn ou lan rele Fred ou fenk annafè avèm kwèm kwèm ti aktè pòno foli nèg Petyonvil. So nou pa moun mesye e fè Petyonvil vin kanpe dèyè nou kwèm. So Fantom di ke li annafè, pik annafè avèl paske nenpòt kote li jwenn misye li ta sipoze bat misye pou engratitid misye rann Frè Dayp, li pa menm swete Frè Dayp rest in peace. E alevwa e menm Sendomeng misye pa rive bay nèg yo on love paske ou konnen Sendomeng Frè Dayp antere maten an. Enben pik pat pran tan pou l te reponn Fantom. M panse si w te gen respè pou gran pèsonaj sa ou tap tann omwens on mwa pou w fè zen ou vle leve a. Si w te konnen l vre jan w ap prete m nan, trete m nan, ou tap konnen Fred pa tap pran rest in peace ipokrit sa wap wap mande m lan. Men li ale nou a li ale an bon tèm e sensèman mwen regrèt nou pat gentan jere sa menm jan w di fenk annafè avè w lan se kòmsi tout moun pa konnen ou te toujou rayi team mwen avè l la ou te toujou rayi m paske l te kòmanse renmen m plis pase w ki te prefere l mwen m gen respè pou ou pi gran se pa mwen ou te gen relasyon paw ak misye m te gen pa m èske m te ka foure bouch menm si pou m di fake love w ap bay èske mwen m ka di w ap fè festival rap nan yon peyi etranje kote m ap viv e fòk ou mete m nenpòt sa w ta gen ak masisi PV ou toujou ap pale de yo tankou yo te peze bouda w so nou men nou man tout moun granmoun ou toujou ap bat kò w bat bay presyon sou nèt ke wap rive sou nèg ak baz what is that se semèn sa yo se ou se sou fè lajan m ye ann fè ann fon kite lejand lan ale anpè epi mete grenn nan mouda w pou w fon on kòb sou yo. So nou sot tande kòman Epic sot ap pale la, ebyen se konsa ke bagay la Epic fè konnen ke li pat Frè Dayp se yon wi li pa tap asepte pran fake love la nan menl, men malgre yo te gen ti pwoblèm li pat gentan jere sa li regrèt sa. But m konprann Epic men e m konprann Fantom tou men fò Fantom konnen tout nèg granmoun, Ayisyen se youn nan nasyon ki pi engra sou latè e pou m pa di yo se premye m di yo se youn paske pa e anpil Ayisyen pa rekonèt moun ki retire w nan sa w ye a anpil Ayisyen toujou. toujou aprann lòt engratitid. Imajine w on nèg gen dwa ban m on djòb la e mwen menm ankò e lè m fin pran plim nan travay la, mwen menm ankò m ap bat pou jete misye nan djòb la, li ki te la anvan m, li ki fè m antre a, pou m vin pase pou pi bon. So Ayisyen gen ti mantalite sa anpil, yo pa rekonesan e ou p ap jwenn anpil Ayisyen ki rekonesan. So bagay la vrèman, vrèman, vrèman. Ayisyen pa rekonesan vrèman, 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 yo toujou gen ipokrizi a lakay yo, sitou si yo wè w nan yon level ke yo te bezwen atenn, yo pa kap ladann, yo toujou ap fè yon jan pou yo jete w, minimize w, pou yo fè lòt nasyon pa respekte nou ankò. Sa se Roody Roodboy ki te fè tweet sa, e nou pèdi youn nan pwodiktè ki pran plis risk nan koze kreyatif ak nan melanj son nan biznis mizik lan, yon atis inik, yon motè, yon patriyòt. Yo, RIP, repoze an pè, ou pa mouri pou nou. So sa e Roody Roodboy te bay love pa l la. So nou konnen ke kòman ke nèg Roody Roodboy te vrèman alèz nan BPC alepòk. Onorab Fantom te reponn ankò, te fè yon tweet, li te fè konnen Fred pa kite okenn nan nou kòm pitimi san gadò, je l sou chak grenn nan nou, menm lè se pa nou tout ki gade l jan l wè nou an bann salòp. E Onorab Fantom toujou kontinye ap pale, m konnen sistèm nan leta ayisyen rayi nou, men nou rayi yo tou tèl manman yo. So nou konnen tou gen anpil rezo, anpil medya ki pa poste Fredhype, ki pa pale de Fredhype. Nou konnen nan moman tou Fredhype mouri a, se nan moman Real Madrid t ap jwe, sa te vin fè yon konfizyon, paske anpil, anpil, anpil Ayisyen te an jwa, te plis fokis sou viktwa, sou chanpyon Real nan Lig dè Chanpyon. Epi se nan menm moman sa ke yo anonse lanmò Fredhype. E se avèk anpil tristès tou, mwen menm se yon nèg m pa t janm rekonèt, figi l te toujou mare. E maten an la, Breaks reponn, Breaks fè konnen ke Fantom pa janm dòmi depi yè swa. Fantom panse ke li ka ba l yon lòt frap ankò, l ap bat Fantom anpil. Sa vle di, Breaks fè konnen ke apre lanmò Fredhype, li pa gen fòs ankò pou l ta resevwa yon lanmò yon lòt nèg ki pwòch li, yon lòt nèg Barikad. Nou konn kòman nèg sa yo te soude, nèg sa yo te jire pou yo ret soude, pou youn pa rayi lòt, pou yo te toujou gen inyon nan kè yo. Ebyen, Breaks voye mesaj bay Fantom, fò Fantom pran poze l, paske li p ap gen kouraj pou l resevwa yon lòt ka ki pi grav ke sa ankò. E menm Breaks te kontinye ap pale, Breaks fè konnen, e m konprann Fantom ki fache paske anpil, anpil Fred te konn travay avèk yo san lajan pa poste Fred. Men Fantom bliye sak Ayisyen, espesyalman atis ayisyen, tout se trèt, tout se manje kochon, se yon sak chyet leti sou tèt yo. Antouka, nou pran nòt. Ebyen, Breaks fè konnen ke apre sa k fin pase a la, yo korije afè ke nan BPC oubyen yo ta gen yon pwomotè, yo ta gen yon beatmaker ki k ap travay, se met lajan deyò, yo pa pral nan bay nèg woulib ankò, paske Ayisyen gentan wè, moutre yo kòman yo ye, e depi yo fin jwenn sa yo bezwen an, yo p ap, yo bliye w, yo bliye si se ou menm ki te premye gout lapli ki te fè, ki te leve grenn mayi a. So, se konsa lavi a ye, mesye, fòk nou mete dlo nan diven nou, Fantom espesyalman, fòk Fantom tanpere l, paske nou konnen kòman bagay yo ye. E maten an la, Fantom te live ansanm avèk Leroy, e misye frape ba ki anpil anpil tou. E menm Fantom toujou kontinye ap poste foto Dayp, misye enkonsolab. So, foto sa moutre m ke misye te toujou la pou l pare kou pou mwen. M reyalize se mwen ki dèyè l. Mèsi RIP pou tout sa ou fè pou mwen. So, sa e maten an, e vè 4 è di maten Fantom fè pòs sa. E mwen menm m te gon malèz, m te reve, lè m gade m wè sa, m te kòmante anba l, n ap wè kote Blan Lolo te kòmante anba l. So, nou konn se yon bagay konsa l ye, e Onorab se afè pa m, Barikad se te afè pa m. So, e sa vrèman, vrèman, vrèman di, m pa kwè n ap, nan HMI la, n ap jwenn yon beatmaker kòm Fredhype ki t ap fè siksè konsa, ki pran yon pil anpil jèn gason, ki lavi yo te ka pase mal, ki fè nèg yo vin tounen yon pwodui fini. Li pran yon ekip pwodui brit, gen moun k ap konprann sa m di a, yon ekip pwodui brit, li vin transfòme yon pwodui fini. So, li fè rap kreyòl gou nan bouch tout moun, rap kreyòl pete plafon, rap kreyòl ap jwe nan tout salon, kote ke ki pa yon bagay, yon tandans ki pa t gen valè. E imajine w, an Ayiti la, san manti, se de tandans, k ap bay plis kòb nan zafè mizikal la, se konpa e rap kreyòl, san manti, sa pa gen manti ladan l. Depi w fin di konpa, ou wè rap kreyòl. E depi w di rap kreyòl, e mwen menm nan jenerasyon pa m nan, nan jenerasyon nèg Barikad yo, ou pa ka pa di Frè Dayp, ou pa ka pa di Mix, ou pa ka pa nonmen non Barikad, Rockfam, Pikòp Klik, so tout mesye sa yo, tout nou te kontribye nan siksè rap kreyòl ye. Men gen anpil atis ki vrèman, vrèman, vrèman pa t janm kolabore, ki pa t janm renmen siksè rap kreyòl. Gen anpil ayisyen tou, paske nou wè sa jounen jodi a, genyen ki te al pran woulib nan men Frè Dayp pou bon kè. Ebyen, men Frè Dayp ale, jounen jodi a, nou dekouvri anpil ladan yo se ipokrit, anpil ladan yo se kouto de bò, anpil ladan yo fin konnen ke yo menm yo p ap bezwen moun ankò. But, e m te wè Bob Kayou ki te fè yon tweet aprè, e menm maten an pandan Fantom te fin joure Pik 257 la, m pa poste pa Bob Kayou a, Bob Kayou te di li menm li pa jwenn moun ede l, e sa k fè l toujou travay, se ak fòs li l toujou fè tout sa l gen pou l fè, li pa jwenn moun ba l bourad, se gran frè l Jezi Kris ki te toujou kanpe avè l. Sa se tweet pa Bob Kayou a, but m bliye m pa poste l. Ebyen fanatik yo, se konsa ke m te pote ti video sa pou nou. M espere nou gade l, nou tande l, nou konprann li, nou fè kòmant pa nou. Paske vi a e konsa l ye, chak moun gen gou yo, chak moun gen opinyon yo. E fòk Fantom konnen tou, tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle. Men fòk nèg yo konnen tou, premye grenn lapli ki te leve grenn mayi a, e fò yo gen la rekonesans. Enben fanatik yo, Blan Lolo renmen nou, se la m ap kite nou. Enjoy ti video a, on love guys, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Merci d'avoir regardé cette vidéo, on est très content de vous servir. On reverra très bientôt pour une nouvelle vidéo, qui vous donnera encore plus de plaisir. N'oubliez pas de vous abonner et laisser un petit commentaire à la chaîne. À la prochaine. Blanc Lolo vous aime.